Mèsi Senyè. Bondye beni nou. Maten an m gen rezon pou m kanpe pou m di Senyè a mèsi. E m reyalize si m pa ta kanpe pou m di l mèsi, m konnen m ta si engra. Pou kote l soti avè m, pou nan tou ke l fouye men l, li rale m, li mete m deyò. Jouk mwen menm tou jounen jodi a, li fè m kanpe, li ban m souf de vi. Se yon gras ke l fè m. Men se pa merite ke m merite sa. Paske mwen sonje depi a laj de 2 zan, mwen te gen yon abse, li vin geri sou 8 an. Men aprè 11 operasyon ke mwen fè nan ponyèt mwen, men Bondye toujou ban m 2 bra m. Li pa t kite doktè te koupe youn ladan. E se sa k fè nan chak lopital m te pase, yo te toujou ap di papa m si l ap priye, li mèt toujou priye pi fò, paske pa gen okenn timoun ki antre avèk kansè nan men l, avèk abse, epi pou yo soti avèk men l. E ankò mwen sonje nan fen novanm 2021 an, kote ke se te nan yon jedi swa mwen kouche, men nan vandredi nan maten nan 3 zè, aprè mwen te fin nan yon sonj, epi se menm sonj sa ankò k pral leve m. Men leve l leve m nan, m tou leve avèk yon doulè nan senti m. Avèk menm doulè sa kote m kouche a, si manman m pa byen, si l pa ban m manje, ou mèt konnen m fè tout jounen an konsa. Depi de 3 zè di maten pou fè vandredi tout jounen an nèt, pou m al lekòl m pa kapab. Se yon kote m kouche epi pou m ap rele. Malgre manman m ap peze, men sa se pa t janm yon bagay serye. Malgre sa, nan aswè pou m dòmi m pa t kapab. Men se te kot yon mis ki te pran m li t ale avè m. Malgre lè m te rive, malgre li ta ban m sewòm, ou ka wè li fin jwenn yon venn. Li depoze sewòm nan, apre yon ti tan ankò, lè l tounen sewòm nan anfle deyò l ap voye men an gentan anfle. E kòmsi tout venn mwen vin efase. Yo mete l nan pye m, anyen pa mache. Nan samdi maten, yo pran moto, yo al nan lopital Sen Lik lan avè m. Epi lè m rive m fè dosye, e aprè sa doktè yo kòmanse ban m swen. M kòmanse ap pran medikaman. Nan dimanch maten, fè yon jounen nan oksijèn. Malgre doulè a te vrèman frape m di, men Dye te toujou ban m fòs. A chak fwa m ap antre lopital, malgre m te mèt nan nenpòt nivo, nan gwosè ke doulè a t ap manje m nan, toujou ban m yon sèl lapawòl, sèl grenn konesans m toujou genyen an, se pou m di Senyè m antre vivan, m ap soti vivan. E malgre m konn fin di l, m konn fin di l gade m fè tout restan yo, e kòmsi m te ka di men tata l, m pa konn anyen k ap pase, men Dye te toujou fè gras li mete m deyò. Nan dimanch kote ke doulè a pral pase, men te gen yon medsen pandan l vin nan sal la, li pral gade malad ki bon pou peze atè. E se nan menm kou sa tou, senti an te vin vrèman ap fè m mal. Epi lè medsen an t ap pale a manmi m, epi l voye l al achte yon medikaman. Epi lè l vini, li ban m medikaman pou yon ti tan ankò, doulè a pase. Malgre m fè 7 jou lopital, men aprè sa l te voye m vini. Ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. E aprè sa, e konnen ke mwen te gen yon vant fè mal. Men vant fè mal sa, lè w wè l pran m, e kòmsi ou ka wè li kòmanse moute anba kè m, aprè sa l desann anba ti vant mwen. Men lè l fin desann anba ti vant mwen an, si m te kanpe fòk kote mwen te a pou m tou ret la sèk. Si m te chita, kote m chita a m pa ka deplase, aprè yon nonb de tan pou m leve pye m. Men kote ke Dye pral ban m libète, se pandan mwen t al nan yon vèy de nwi ansanm avèk pastè Schiller ki se gran frè m. Epi men te gen yon lòt pastè ki se pastè David. Epi la li te rele anpe moun pou l te priye pou yo. Mwen menm kòm dabitid, depi w wè yo ap. priye pou moun, m pa t janm renmen avanse al bay moun priye pou mwen. Paske m te toujou met nan tèt mwen, depi m al bay yon moun met depoze men sou fwon m, m ap sot tonbe. Koz de sa, m pa t janm renmen al bay moun priye mwen. Epi lè sa, l di m, alepòk m te rele Adiane, li di, Adiane, leve non, al bay pastè a priye pou ou. Epi vrèman vre, m leve m ale. Men menm kote m ale, m al jwenn pastè la. Epi pandan l ap priye pou mwen konsa, epi l gon pati de bagay l ap di. E menm kote a li di konsa, sa fè byen lontan ke Èzili Dantò reklame lespri m. E ankò l ale pi lwen pou l di, m gon vant fè mal men a chak fwa w wè l pran m, m pa ka kenbe kò m e kòmsi m konn lekòl la, m konn vle pou m sot deyò. E lè m vin ap panse avèk sa yo, vrèman, epi lè sa l vin di se yon, se danmbala m gen nan vant mwen, men a chak fwa l ap mache nan vant mwen, li ban m anpil pwoblèm. Men kote ke Dye, li menm li te wè ke konba ta pral double, nou te sipoze jwenn yon lòt antèt, e se konsa l te pèmèt ke nou te kwaze avèk papa m, avèk pastè Rigaud. E se avèk li menm tou, melanje avèk pastè Chilè, kapab di ki goumen, ki ede m soti kote m te ye a. Malgre m te fin mouri yon jou, men Dye te ban m lavi ankò. E ankò, Dye fè anpil bagay pou mwen. Si m ta pran pou m ta temwanye, m pa kwè aswè a ap sifi. Paske m sonje, men, le pli souvan depi w wè m al nan vèy de nwi, ou di mwens kèlkeswa kote m ye a, depi m wè yon jèn, di mwens kèlkeswa moun nan ap tonbe avè m movèzespri, e kòmsi sa te toujou ban m pwoblèm, e kòmsi se mwen menm ki nan plas la. Epi se konsa, sonje m te nan gwoup Silo, epi tou pandan mwen ap priye konsa an me, epi li t ap pale, epi m leve m al ba l priye pou mwen. Epi menm kote l fin priye pou mwen an, epi m sot tonbe. M fè de 3 zè atè jiska 6 zè di maten. Se lè sa m vin pran bon konesans mwen. Tou dènyèman lè m te konn ap vin nan vèy de nwi la, mèt di dyab te konn ap manipile nan tèt mwen. Dyab te konn ap fè m woule atè. Men jounen jodi a Dye fè m gras. Dye fè m gras paske Èzili Dantò melanje avèk Danmbala. M p ap di ke se te fiyanse m non, men se kòmsi m te ka se marye menm yo te marye avè m. Men Dye pran m, li kraze tout alyans sa yo pou mwen. Li pran m, li repare m, li mete m pami moun sove. Jouk jounen jodi a tou l pèmèt ke m ka kanpe. Okenn espri pa gen pouvwa ankò pou l manipile m jan l vle. Olye pou se ta yo menm ki ta pou ap mache sou mwen, se mwen menm ki pou ap mache sou yo. E m ap mande nou pou n ede m priye. Paske nou konnen wout la pa dous, li vrèman glise. M ap mande n ede m priye pou m kapab ret nan levanjil la. Malgre kout flèch, malgre kout ba. Men pou anyen pa fè m vire gad dèyè. Paske m te toujou di m p ap, men malgre manman m te toujou ap di m pou m batize, batize. Men m te toujou di non m poko ap batize. Gon matant mwen lè m al lakay li toujou ap di, matant poukisa w pa batize nan kisa w deyò a? Men li pa t janm ka konprann. Men m te gon objektif, m te toujou di m poko ap batize. Paske lefètke m fin batize, tout sa m rejte avè yo, m p ap tounen ladan l yo ankò. Enben, Dye fè m gras anndan menm 21 sware sa menm. M batize. Li libere lavi m. M beni non l pou sa. Ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Bondye beni. Vrèman, sa nou bezwen. Sa nou bezwen. Se kado Bondye. Ou wè sa k gen nan Bondye? Bondye beni w wi. Bon, mwen gade ban m di w. Men sa k fè kè m pi kontan pou ki fè m beni non Bondye. E sè Estè, kote fwaye te a dyab, Bondye chanje non l, li di sa. Li fin, demon fin fè l manje tè la, nan sware, nan douzyèm sware a. Ou kwè sa wi? Nan douzyèm sware veye de nwi an. Demon fè l manje tè la. Li fè plis tan edmi avè l. Demon pa ka fin ale. Demon antre, lòt ale. E nan jou a te tou, li te manke nan jou a tou. Byen. L ap priye, l ap priye, l ap priye anpil mizè, Bondye fè l gras. Nan douzyèm sware, m kwè. Nan 15 jou aprè oubyen 16 jou aprè, Seyè Jezi te fin batize, li fè 2 mwa ap manje tè la. Te gen de moun la ki te posede avèk demon, m fè l vin lapriyè avèk pou m montre demon an ki afè de Bondye a. M fè l m fè yo fè demon manje tè la, menm jan yo t ap fè l manje tè. E se si yo pa gen aksè nan vi l ankò. Bondye beni w wi. Donk, sa k fè nou di, tout demon, tout kaba, Sè Estè. Tout demon, tout kaba. Yo kaba, yo kaba, men Bondye beni w. E kontinye ede l priye. Donk pou ke Lesenyè kapab kontinye fè gras nan vi li. Donk se yon moman kè kontan e mwen beni non Bondye pou pitit fi sa. Lè m gade sè Estè, m ta di bon lè tout fanmi an gade li, yo wè sa se yon boul mirak. E depi lè m te rankontre avèk li tou, Dye te ouvri zye m de li, m t ap esplike l tout sa k pase. Jodi a, lè m gade vizaj Estè, vizaj ou wè, otrefwa, demon yo te fè kòmsi lè m gade l, m wè se yon madigra k anfas mwen. Men lè m gade l, se yon bèl timoun, Lesenyè fè gras, Lesenyè pwòpte l, e kounye a se pou l kontinye sèvi Bondye jiskobou. Amèn. Bondye beni w wi. Bondye beni w. Ann di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Pa gon twazyèm moun? Avan mwen pran Samson. N ap fè bagay frè Samson wi. Frè Samson. E frè Samson ou wè? Depi Se chante wap vin chante chak lè ou konnen ou vin chante ou vin chante aprè ou di a m pap bon chante menm ankò. Legliz Bondye beni nou. Amen.